Ok guys, sa k ap fèt? Nan moman kote m ap pale avèk nou la, bagay yo vrèman konplike pou Bedjine ansanm avèk Kadilak. Ta sanble anbasad amerikèn pa renouvle viza 2 moun sa yo. E nou konnen sè dènye tan, duo sa ki jwe anpil nan peyi kay Tonton Sam anonse nouvo pwojè yo a ki gen pou sòti ki titre Mwen regrèt anpil. Anben m ap fè w konnen Bedjine bò kote pa li li menm te kite anpil pale anpil sou tout rezo sosyo an akoz de videyo li t ap fè ki te vrèman enteresant pandan li ap danse. E bò kote Dadou ak Guy Wewe, bagay sa yo resi ale twò lwen. Nan menm dosye Bedjine ak Kadilak, w ap gen pou swiv ansanm avèk nou 2 moun ki fè 2 reyaksyon tankou BET e Jimmy Danger. Konsa m ap pwofite big up chak grenn nan nou k ap gade videyo sa. M ap di si n poko abòne ak chanèl la nou kapab fè sa kounye a la menm. E ret gad videyo an jiska lafen pou n pa pèdi anyen nan enfòmasyon ke m pral pataje ansanm avèk nou yo. Via yon zanmi sou rezo an ki te fè yon pòs ki ale konsa. Selon enfòmasyon ki vin jwenn ekip pwosè Etienne May lan, anbasad Etazini an Ayiti pa ta renouvle viza Bedjine ak Kadilak ki te fini. N ap raple w 2 atis sa yo te jwenn viza sou petisyon djaz Ti Djo a ki se Kreyòl la. Malgre yo te pati kòm mizisyen djaz lan, yo pa t janm chante yon fwa ak li. Alò nou se grenn timoun, m espere nou konprann pòs sa ke konfrè a li menm li fè a, ke Bedjine ansanm avèk Kadilak pati etanke mizisyen djaz Kreyòl lan, lè yo rive nan peyi ka Tonton Sam, menm yon bal yo pa jwe ansanm avèk djaz lan pou pwouve ke yo se mizisyen djaz lan. E nou konnen kòman dosye viza konplike pa bò isit, nou gen 2 atis ki pase a leprèv ki te konn vwayaje sou viza, kote yo koupe, yo pa renouvle atis sa yo, yo gen pwoblèm pou le moman, yo pa ka vwayaje al nan peyi Tonton Sam. Kèlke tan pli ta, Kadilak t ap soti nan silans li avèk yon afich yon pwogram 3 septanm, kote li t ap mande ak fanatik li yo pou yo kontinye achte tikè yo paske 3 septanm k ap vin la y ap sou sòl la. Malgre kesyon ki ap poze, nou espere Kadilak ansanm avèk Bedjine regle pwoblèm migratwa yo avèk anbasad la on fason pou yo kapab antre le 3 septanm nan peyi Etazini pou yo al jwe pwogram sa ke yo poste an. Alò, m ap fin kite w fin enjoy rès videyo an avèk avi BET e Jimmy Danger, e n ap met fen nan videyo a avèk takotak sa ki genyen antre Guy Wewe e Dadou Duo sa. M tande la, m pa konn ri nan malè moun. Medjine Kadilak yo pa renouvle pou nou. E mwen k te enbesil, m rete. Ayisyen gon konplèks depi l atis li pap travay. Kijan pou pa travay? Jan w wè m ye la, men kle m nan men m wi, men kle Mercedes mwen. Uber Eats m pral fè la, delivre. Fè kaka humm. Blan konn sipèsta ayisyen? Kilè HMI kaka sa yo fè Grammy Awards, yo fè Oscar, konbyen moun ou wè yo ba yo twofe? Blan konnen nou? Fè kaka. M byen kontan pou nou. Toulèka la chak vandredi kòb sòl mwen nan menm. Humm. Oh oh BET rete. Bon mwen menm e veye m tap veye. Rete. Bon e kanpe m tap kanpe menm. Gade m kòmanse gen anglè. Good morning. Give me my money. To the care me baby. I love you baby. This is stupid. Humm? Hein? Fuck out here. Ou wè m gen anglè, hein? M gen anglè. Humm? Welcome to America. Ou wè m gen anglè? Ap fè kaka. Atis wi, atis nou ye. A travay, fè kaka. Tout wè nou wè e Bedjine ap danse la. E viza l ki fini wi. E pa danse l tap danse non. Se stress ki nan bounda Bedjine wi. E viza l ki fini wi. Bedjine al dèyè viza l al pa jwenn viza non. Tout danse wè Bedjine ap danse la gouyè la. Stress wi. Yon moun nou bal play anpil. M potko vle lage sa. Tout danse wè Bedjine ap danse la ap gouye, vire bounda l nan mi gouye. E stress wi kap fè l gouye konsa. Viza pa renouvle non. E papa, m la. Tout danse wè Bedjine ap danse la e stress ki nan mounda l wi. Viza pa renouvle non. Y ale la refi wi. Kounya pou yon alimèt pase bò djòl li, djòl li pran dife wi. Tout danse wè Bedjine ap danse, souke bounda l adwat, souke bounda l agoch la. E stress wi k anvayi l la. E stress ke kounya la se andeyò, al jwe, al jwe andeyò. Ou poko janm bay on nèg ki te kon Ou poko janm bay on nèg ki te kondisip ou. Ou poko janm salye on pwofesè. Ou wè ou pa t al lekòl. Ou t al lekòl, ou t ap omwen ou genlè pa t ka bay on referans, bagay yo ta konnen w kòm nèg ki pi tapajè. Li pa t ap gran choz, men omwen ou ta konnen on ansyen pwofesè, ou ta konnen on ansyen. Ou genlè pa t fò. M pa t fò. Salye on ansyen pwofesè, on ansyen kondisip. E sa sèlman m bezwen fè. M bezwen salye on ansyen pwofesè avèk on ansyen kondisip sèlman. Epi sinon, al nan lekòl aprèmidi, paske ou fin granmoun, se nan lekòl aprèmidi pou tounen. Oubyen sinon, pale sa w konnen. Yo tolere w jan w ye a, w ap ouvè lekò. Poze w! Poze w! Al alfabetize. Poze w! Aristide te fè yon pwogram pou moun granmoun ki pa konn li wi. Bon kòman pwogram sa te rele? Gon pwogram Aristide te fè nou sonje e gon pwogram Aristide te fè pou granmoun ki pa Grann mwen te konn al nan bagay sa wi. Grann mwen te konn al nan bagay sa. Kòman pwogram sa te rele ankò? Raple m bagay Aristide te konn fè pou moun ki pa konn li lekòl aprè midi yo. Granmoun pa al lekòl maten se aprè midi. Granmoun pa al lekòl maten se aprè midi. Se timoun k al lekòl maten. Tounen lekòl nan lekòl aprè midi.